Lamè. Se m pase yon piti dènyèman mesye nan wifi anba. Piti a tèlman banm dezòd. Wè nan kèk pòno l ap gade. Yo! Mwen piti a nan telefòn papa. Non sèlman piti a bay, yo, bay ou pa wè menm non men. Sa bagay sa nèg. Li gen feeling ladan. Ah, mwen m pa menm vle pale bagay la, ou gentan di gen feeling ladan. Ou pa ka sou, ou pa ka di m ou jwenn yon wifi pou di w se sou WhatsApp ou pral pèdi tan ekri. Ki bagay ki pi enpòtan monchè? X wi papa, piti a ap gade frè. Latina menm, yo, gen nan ti brezilyèn yo, lè w ekri brezilyèn yo, mwen. Ou pa konn anyen. Gen ki rele Adriana menm menm. Yo! Ou wè de bway sou manzè? Ou pa ka fè 2 minit non. Pou bay nan douch pou bay pwòp pwòp. Ki douch li te ye ou nan pèdi tan nan douch? Yo, sa pi bon menn, se nan lè w atake 2 zè di maten ou pa ka dòmi. Epi then, yo, ou just leve pran ti chenn pou al nan douch pou wè. Lè w fini, gade somèy ap kouri kite w. Tèlman bagay sa bon. Ey! Ah bon, se. Jan m ap swiv la, Mòg Sen Lwi yo pral fè. Loulou, loulou. Se pa nan pale laponyèt mal. Mwen m pa gen fanm laponyèt m gen. Èske nou wè koze? Ou gen ponyèt non? Wè, ou wè lè w nan laponyèt, fanm nan pa, ou pa gen fanm. Ou pa gen sida, ou alèz monchè. Se tout bagay bon pou pale mesye solèy la cho. N ap bezwen ti dlo. Pa nèg ki gen kòb men. Nèg ki pa gen kòb toujou bezwen. Pa gen kòb menm non. Pa janm gen kòb menm. Bon, bon, e pa frè m nou ye. Se pa m gen kòb Si m pa gen, e pa nou pou jere m. Se pa nèg ki gen men nou swaf men. Nou pral fè pi piti mitit komen la mesye. Kòman pi piti mitit? Ki nèg ki pi piti? James ou pa bezwen ap plen ou konn se ou k pi piti James. Vin poste avèk nèg sa. Vye jwèt sal sa ou pi piti la. Pa enmen, pa enmen del. Jere nou jwèt sal. A jwèt sal, ale jwèt sal. Jere nou, n ap tann ou. Ok. Ye frè. Laponyèt la bon. Yo, yo konn rive men, ou tèlman strese papa. Yèswa m pa te 3 ke men. Se, bagay sa kòmanse nwi m wi menn, vire tounen se mwen ki pou ap achte pou nèg sa yo. Èske se pa se mwen ki pi piti nan baz la? Bagay sa m kòmanse bouke a. M vin achte! Wi. Sa w vle? 10 dola dlo wi. Arèt non. Ah, gaz la nou prese, nou prese. Men baz. Mwen byen pase la. Ah, Chalè a. M ap desann chalè. Ebyen ok bro. Ye man. Frè James. Mezanmi frè James, kòman w ye frè James? Sa va non. N ap kenbe, ki bò zòt la frè James? Ah, bonè yo voye m achte pou yo la. Dlo wi. Mezanmi frè James, dlo se lavi wi. Monchè. Monchè, ban m di w nèg. Sa k pase? W ap posta nèg sa yo nèt. Bon, jere m on dlo non. Yo voye m menn, bagay nèg sa yo e pale anpil nan tèt mwen lòt bò a la tou non nèg. Bon, yo pa pale anpil. Degaje w non menn. Mèsi. Kontwole konbyen w rete. Ou gen ankò? Oh. Gen wi. Ok. Ann ale non. Ap tou ale w ap fè lòt bò? N ale non frè. Oh, fò pa bwè. Non, m Non, ou ka bwè, monchè, pa fè sa, dlo se lavi, solèy la cho bwè. Pa enmède l! Si m rive vre nèg yo ka pa ban m. Bwè dlo wi, dlo se lavi. Monchè. M remake se sèl ou yo voye. Wi men. Epi pa kont men, bon w ap gade bon. Tout nèg yo gen bab mwen m genyen k ap vini tou. Sèl ou y ap voye. Ou pa konn sa k fè sa? Bon, ou pa ban m dlo ankò. Bon, pral di se move zè k ap fè sa. Gon bagay ki koz sa. M t ap di w li wi. Ah monchè, di mwen non nèg, bon m anvi konnen men. M anvi konnen monchè. Ok. M anvi konnen. Monchè nèg an. Dlo se lavi. Ya. M ap di w. Men, gen youn nan nèg baz yo, li pa bon moun menm non. Ki nèg ki touye la? Ya. M santi sa wi men. Li pa bon moun menm non. Ou wè lè l te ban m pot pou fanm nan? M te pote l. Sa manzè, bon, sa manzè di w menn? Ou pa ban m dlo, ou pa ban m dlo. Bon nèg sa yo frajil menn. Enben, ou pap konnen. Ah, nèg yo frajil. M pa vle nèg ay demare m non nèg. M kòm se ou menn, m anvi konnen bagay la tou. Enben, ou anvi konnen. Yo lage bèk, di m non menn, di m non frè. Ah, sa fè 2 dlo ban m. Chak dlo ban m, m ap di w yon bagay. Wè, wè, wè lèt la? Lèt la. M pote l pou li. Gen youn nan zanmi w yo ki anndan. Ki nèg li ye la? Ki nèg nan yo? M pa ka di, m pa ka di sa. Monchè, pou e frè m ye, monchè. M pa frè w. M pa frè w. Ou pa wè dlo m gentan ap ba w la chalè. Pa di m di w, dlo se lavi. M ap pran lavi nan men w, m ap di w pawòl non. Si w ap ban m lòt dlo ankò, m ap di w ki mo. Yon sèl la k rete menm wi, nèg yo kay demare m wi menn. Ebyen ale, m pap di w. Ale w ap kite m ale pou pa di m bay yo menn. Bon, ou pa ban m dlo a. Yon sèl la k rete, sa w ap fè, w ap tou di m tout rès pawòl yo. M ap di w, m ap di w, m ap di w lesansyèl la. M ap di w lesansyèl la. M ap reziye m, m ap reziye m. Men non menn. Epi sa pi piti, m ap di w yon ti pawòl. Men e pa mwen k fè yo non menn. Se pa mwen k fè yo, pa gen ankò vre non nèg. Loulou k tap madanm w lan. Ah! Loulou wi mesye k fè m sa wi. Pa di se mwen ki di w sa non. Non m pap di. Ou wè la nèg yo, nèg yo. Loulou k anndan madanm w la. M pap pran presyon nan men youn nan yo ankò. Mwen m di w, si w degaje w. Ah e sa nèg, e sa Loulou fè m. Mwen m di w wi. Pa di se mwen ki di w sa non. Respè wi frè m. Respè frè m. Yo m kòmanse santi men Tini ap bay sa menn. Non sèlman nèg la ap pran mennaj ou paske se ou k pi piti a sèl ou yap voye menn. Yo, epi sitou m te gentan sispèk Loulou menm. M te gentan sispèk Loulou menm pa ka pa pran fanm nan. Ki pate? Pate Jislèn yo. Non, pate sa yo. Se m pap ban nou manti, m manje yo 50 dola. 50 dola wi. Ah, long m long, papa, m manje anpil wi. Se pou bon. E pa misye nou pral achte dlo a, mesye. Kòman misye, sa gen, sa gen. Mesye, ou wè mesye, m ap di nou sa mesye. Ou wè gen nèg atè a la k trèt mesye. Nèg la pa gon goud la pou fè. Yo, veye la tande papa. Veye la tande nèg. Yo, madanm an menn, madanm mwen menn. Nèg yo tèlman trèt atè a menn. Madanm mwen menn, m fenk gen madanm mwen menn, nèg yo pran l wi menn. Ki fanm? Ti fanm anba wi menn, ti fanm anba menn. Lòtrejou m bay kout a pot lèt bay fanm nan menn. Ki moun li jwenn anndan menm? Loulou jwenn anndan avèk fanm nan wi. Mwen menm wi. Ti toupi a. Tout moun jwenn wi, tout moun jwenn wi. Yo, ou konn sa k dwòl la menn. Fanm nan pral reponn mwen aprè de 3 jou la wi nèg. Banm di w, ou konn ak konbyen fanm, ak konbyen nèg? E de chantè pale. Ou pral di m konnya, e nou k konnen. L avèk Loulou. Èske Non, m konnen l avèk Loulou menm wi. Èske w wè patnè anba a? Patnè anba a. Misye gon ti dread. Joli kè menn. Vwala! Pa mon kenbe, pa mon kenbe. Yo, e pa sèl Loulou non papa. E nou fè konplo a. Nou pa bon mesye, frè m nou ye. E frè m nou ye. Bon si fanm nan pa. Frè m nou ye mesye, nou te ka antre nan pitye. Bon ti toupi a yi nan. Deja nou wè premye eksperyans mwen mesye, premye eksperyans mwen mesye. Ale men misye achte dlo a epa ti M pa nan pran respè nan men nou, m pa nan pran respè nan men nou, e menm nou menm nan. M ap pran kanmenm, e menm nou menm nan. Menm bòy kraze. Se sou mwen tap moute bòy kraze. Bòy kraze baz. M al jwenn ak misye. Ou pa mouton lwil, yo konn moute lwil pou bouzen grimas.